Polisye frè m yo. Polisye frè m yo. Tanpri, pa kite sa k te rive sou Divalye a rive nou. Pou yo se an fanm y ap abiye w pou yo sove avè w. Polisye, ou pa ka manje. Ou pa ka peye yon bon kay pou rete. Polisye, pitit ou pa ka al yon bon lekòl. Polisye, ensekirite a sou fwaye w, li sou fanmi w. Polisye, grangou al anndan lakay ou. Pa okipe nèg sa yo. Gang sa yo n ap sekirize a, n ap detache avè yo a. Pa kite lanmou lajan fè nou rive yon kote n pa ta dwe rive. Sa e konsèy wi m ap ban nou. M p ap pale de 17 oktòb non. Paske 17 oktòb la, sa ka rive li se yon echèk. Paske se ak Ayisyen n ap sèvi. Toutotan w ap sèvi ak Ayisyen, ou pa dwe twò wè bagay yo pozitif. Fò w toujou wè li ka echèk paske avèk Ayisyen w ap fonksyone. Men, pa ka gen echèk chak jou. Pa ka gen echèk chak fwa. Oke? Oke. Polisye, pa ka pase Matisan an, ou ladan l tou. Pa ka manje a, ou ladan l tou. Ensekirite a, ou ladan l tou. Pa gen kouran, ou ladan l tou. Polisye, pa kite, pa kite sa k te rive sou Divalye, apre Divalye fin ale, gen moun se an fanm y abiye pou yo sove. Gen makout, se an fanm y abiye pou yo sove. Gen lame, sòlda menm, an fanm y abiye pou yo sove. Nèg ki te konn ap fè abi oubyen nèg ki te nan kan, ki t ap fè pèp la pase gray. Polisye, goumen pèp sa a vle mennen an, se vre ou pa ka al nan menm kan avèk pèp la tankou pou w ap fè manifestasyon jan pèp la ap fè l la, men ou dwe yo sekirite, ou dwe yo pwoteksyon, ou dwe yo atansyon, ou dwe yo love, ou dwe yo ankadreman. Paske sa y ap fè a, se paske ou menm ou pa ka fè l ki fè yo fè l pou ou ak tout fanmi w. Se vre, pèp ayisyen an, nan manifestasyon toujou vyolan, fè dezòd. Wi, yo t konn fè dezòd. Men kounye a la pa gen afè dezòd, se pa dezòd kounye a. Se yon kesyon de jere pouvwa. Nèg yo itilize nou, polisye, pou yo jere bè yo. Kote Elbe? Elbe Etazini. Kote Leon Charles nou t ap siveye, pwoteje l la? Li Etazini. Kote ou menm ki te detache a Leon Charles? Ou al Etazini avè l? Non. Kote ou menm ki t ap pwoteje Ariel la? Ou al Etazini avè l? Non. Kote ou menm ki t ap sekirize Martelly a? Ou al Etazini avè l? Non. Ki kote w ye? Nan fatra a, nan labou a, nan salte a, nan ensekirite a, nan grangou a. Tout nèg sa yo n ap pwoteje, ki fin kraze yon peyi, ki fin ame yon bann jenn gason, ki fin piye kès leta, yon bann nèg k ap fè reyinyon pou yo negosye ona, pou yo negosye BNC, se nou menm ankò polisye yo itilize nou pou n sekirize yo. Kou kat la mare 14 pou yo, yo antre èpòt la, yo vole ale, kiyès yo kite dèyè? Ou menm yo kite dèyè. Ak kiyès yo kite w? Avèk ensekirite, grangou, lavi chè, pa ka peye kay, pa ka mete 100 dola gaz nan machin. Pa gon bon kredi pou nou, pa gen anyen serye pou nou. Yo itilize nou tankou mèsenè grangou souflantchou. Kòm m gen de twa polisye ki detache avèk vòlè ki te zanmi m, yo pa zanmi m ankò. Yo pa ekri m, lè m ekri yo pa reponn, yo pa ret sou mwen. Nou pa benyen wont, nou mèt bloke m. Nou pa benyen wont, nou mèt bloke m, nou konn tèt nou. Men mwen m ap di nou yon bagay. Wè tout nèg sa yo la, nou gen non yo ki kraze Ayiti, ki manje lajan Petro Caribe a, pèp ayisyen nou plis pase yo. Kijan fè milat yo met tèt yo ansanm, yo kolabore ansanm? Hein? Senatè yo kolabore tèt yo ansanm, depite yo kolabore tèt yo ansanm. Epi nou menm pèp nou plis ke moun sa yo, epi nou pa ka met tèt nou ansanm, ou pa wè divizyon yo mete nan mitan nou? Ou pa wè yo kreye yon bann jenn gason, pitit sòyèt, menm jan avè nou, yo met zam nan men yo pou goumen kont nou ankò, kont tèt yo ankò tou. Ou pa wè menm nèg sa yo ki pa an kantite nou plis pase yo a. Ou pa wè yo mete zam nan men yon bann jenn gason ki te ka itil peyi a. Poukisa yo pa t pran Babekyou, yo pa t pran Izo, Ti Lapli, nèg sa yo? Poukisa yo pa t mete fè yon fòs avè yo? Poukisa lè yo t al ofri yo zam nan, yo pa t ofri yo rantre nan PNH, rantre nan lame? Poukisa yo pa t ofri yo yon lopital nan Gran Ravin? Poukisa yo pa t ofri yo yon lopital nan Matisan? Poukisa yo pa t ofri yo yon tèren foutbòl? Yo ba yo zam, poukisa? Pou yo ka mete ti nèg anfas ti nèg. Ti nèg anfas ti nèg. Ebyen, jounen jodi a, reveye nou. Reveye nou. Reveye nou. Mwen menm m di nou sa. Depi 10 depatman an pran konsyans, nou leve kanpe. Nou bloke tout sa n dwe bloke. Si l posib menm, sèl avyon ki ta dwe vole, se avyon Kenya yo ap pran pou yo tounen lakay yo, ki ta sipoze vole nan peyi a. Kenya pa vin itil nou anyen. Kenya pa vin regle anyen. Ekri sa w wè m di nou an. Si yo te voye Kenya pou l te itil nou, yo t ap pran Kenya ak tout Jamayiken sa yo, separe yo, bay chak depatman yon kantite. E paske nèg yo afè pa yo vin regle, yo pa vin regle anyen peyi, ebyen pèp ayisyen, si nou pa degaje nou, pou nou met tèt nou ansanm, pou nou pran konsyans, pou n di tèt nou, nan sa nou ye a, nan sa peyi a ye la, avni vyeyès nou, si n pa goumen pou li pandan nou jèn la, pita ap pi tris. Sonje m di nou sa. Izo, Ti Lapli, Babekyou, kite moun yo tounen lakay yo. Boutba, nèg Gresye yo, tanpri, repliye, kite moun Gresye tounen lakay yo. Paske toutotan n ap met moun deyò lakay yo, pa gen okenn bon mouvman soulèvman ki ka fèt. Paske moun nan tou pa gen kote pou l dòmi, li pa wè li menm ki pral pran lari. Moun nan pa gen kote pou l rete, nou mete l deyò Kafoufèy, nou mete l deyò ba Dèlma, nou mete l deyò Pènye, nou mete l deyò Gresye. Ki jan pral gen soulèvman? Si tout moun pa tounen lakay yo, dedomaje moun yo, kay moun yo nou te kraze yo, nou gen lajan nan men nou, peye bòs mason rekonstwi kay moun yo. Tout sa nou te boule nan zòn nan, rekonstwi yo, paske nou gen lajan. Konsa, lè yo lanse yon mouvman kont sistèm nan, pèp ayisyen ki nan Pòtoprens ap pi konfòtab pou yo leve kanpe. Viv Ansanm, ki gen Babekyou kòm chèf li, ak tout alye l yo. Li lè li tan pou n kite tout moun tounen lakay yo. Paske moun yo pa ka nan mizè deja, epi pou nou menm ki se pitit lamizè, epi pou n dakò pran zam nan men gran nèg boujwa pou n kriye pou n ogmante to de mizè moun yo. Mwen menm m pa dakò l, m pa renmen l, m pa vle l. Paske pa gen nou youn la nan chèf gang ann Ayiti la yo. Sèl gang a vès yo ki gen libète. Yo pwonmennen kote yo vle, yo fè lè, yo pati lè yo vle. Men nou menm, gang malere yo, yo kreye nan mitan povrete a, se sèl la nan Kwabosal nou chita, nan pil labou, nan pil fatra. Moustik ap mòde nou, moustik ap bay fyèv jòn, moustik ap bay malarya. Mesye, li lè li tan pou nou rekonsilye avèk tèt nou dabò, epi pou nou rekonsilye avèk pèp mizerab la, pèp kote nou te sòti a, pou nou refè yon sèl fòs avèk li, epi pou nou wè enterè Ayiti. Pa bliye, se paske nou plis ke nèg yo ki fè yo mete divizyon nan mitan nou. Menm jan Etazini pa vle nou ini an, menm Leta ayisyen, gang ki nan Leta ayisyen yo pa vle nou ini tou pou yo ka dechèpiye kès Leta.